M gen 10 000 goud la, se pou m ba madanm mwen pou fè zong. Ou ba madanm ou, e pa vre? Konbyen fwa m di sa konsa? A di ou pa ka ban m 25 goud la nan men? Monchè, menm yon santim m pa ka retire. Ou pa ka jere menm? Menm yon santim m pa ka retire. Ok. Ban m 10 000 goud la. Lamizè de sa. La m bon sou ou de sa. Gade se fè sa. Sa vle di kisa? E ba kabrit yo manje. Menm lè m pa konnen mèt a kabrit yo ap soufri. Pa enmède l. E ba kabrit yo manje. Wepa! Endividi a pa ka bwè kleren. Mwen sa k bwè kleren? Letènèl, m pa manje pye m. Sa m fè moun yo, Letènèl? Sa k konnen? A few minutes later. Bat la antre! Wepa! Bonè vwa! Kiyès sa antre? Oh! Vwazin, vwazin, vwazin. Vwazin, kòman w ye? W ap fè kaka, pa vre? Ah, ou konnen, pitit gason la vre. Sa vle di kisa? Ti manje m dèyè la vre. Sa misye di la? Bon, yè swa m vin nan yon kay. Ou gentan ap vin di vwa, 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 ti manje m dèyè la, wi, vwa. Tande sa l di la! M pa bezwen konnen tou, non. M pa bezwen konnen kilè w te vini, m vin dèyè manje nan men w, non, vwazin. Enben mwen m pa gen manje. Kòman ou pa gen manje a vwazin? Endividi a pa ka bwè kleren. Mwen sa k bwè kleren? E poutan ti pen ak ze m te fè a, m te fè rès la te ba chen m ta pral jere. Sa misye di la? Ba chen. Di m, chen ki te vin rele w la a 2 zè di maten e pou li w kite vwa. Sa k konnen? Di m. Ay mwen m grangou w ap di m w ap kite bay pou chen. Sa pa fèt nan katye sa tande. Mwen menm. Bon gade vwazin, mwen m p ap deplase la non si w pa ban m gade sa la. Ok an. Defout maske w la vye chen mete w deyò. Kiyès ki vye chen? Ou menm. Ah, ou pa konnen m vwazin. Vye chen, si w pa deplase w p ap voye dlo nan figi w. Bondye padone m. Gade, e pran pen ak ze a pou mwen, m tande w kite pou chen. Frape. Ha, ha, mwen pou moun ap vin di chen. Gade, vin ak pen an pou mwen, tande. Epi kanpe la. Letènèl, m pa manje pye moun, Letènèl. Mwen, Sa m fè moun yo, Letènèl? Sa vle di kisa? Mwen ba chen devan li, mwen manje sa. Epi m ap fè w respekte mwen. Ok, sa vle di kisa? Depi apati de jodi a, madanm mwen pou ye, fanm mwen pou ye, l ap manje chak jou. Manman! M pa ka kenbe nouvèl sa pou kò m non. M kòmanse gaye nouvèl la. M woule nan kò m. Alo Natcom. Ki lang ou pale? Non, e pa kòb m ap prete nan men w. W ap fè kaka, pa vre? Okontrè, m pa gen kòb, m rele w pou yon ti pwomosyon la. Ok. Sa vle di kisa? Ya. Sa w di la menm? Monchè, m gen mennaj. Gaye nouvèl la pou mwen, ok? Sa misye di la? Ou pa konprann. Pa m bezwen kou papèl. Epi mwen menm nan, m ale, mwen menm nan. M pa bay miya a, mon.